Alò, ti mesye zafè nou yo, mwen salye nou. Nou konnen depi nou tande vwa sa a, se nèg pou nou sik lan ki rantre lakay nou, ki vin fè kè nou kontan, ki pote plezi pou nou, ki vin mete bagay nan pòch nou. N ap di w pa gen 2 chanèl ni 3 chanèl ki fè sa n ap fè a, se sèlman nou menm ki ap fè sa la. Kite n di w nou genyen isi an Didwo, Francky, Rubens, nou genyen Maya, nou genyen Amilis Dieuseul, nèg sa yo se motè ekip Zafè nou, jwèt pou nou. Nou konnen weekend nan li pral rive ti mesye, se pral grand ouverture chanpyona ewopeyen yo, spesyalman nou genyen chanpyona Premier League lan ki pral fè grand ouverture li. Nou konnen se yon chanpyona ou pa ka kouri vit detèmine pou di men kisa ki pral pase nan match yo, paske ekip nou konsidere kòm grand ekip yo, lè yo kwaze avèk sa nou di ki se ti ekip yo, yo mete baton sou yo san oken respè pou yo. Men grenn match nou pote pou ou nan chanpyona sa, se Burnley kont Manchester City. Nan fas a fas 2 ekip sa yo, yo jwe 20 fwa deja. Yon viktwa pou Burnley, yo fè 3 match nil e 16 viktwa pou Manchester City. Nan 6 dènye ane kòmansman chanpyona sa, Burnley li fè 2 viktwa, 3 defèt, yon match nil. E pou Manchester City li menm, li fè 5 viktwa, yon defèt. Nan 5 dènye match Burnley jwe, li fè 3 viktwa, yon match nil e yon defèt. Pou Manchester City li menm, li fè 3 viktwa, yon defèt, yon match nil. Tou resamman, nou sonje kont Arsenal, match sa li te fini 1 a 1. E defèt sa li te fè l tou kont Atletico de Madrid kote yo te bat li 2 a 1. Pou match sa, se Manchester City ki ta dwe valide pou nou paske Manchester City se chanpyon d'Angletè, chanpyon FA Cup, chanpyon Lig dè Chanpyon. Manchester City ki pral jwe lòt semèn nan la Super Coupe d'Europe. Alò li plis ke evidan pou ke Manchester City ta valide joune sa avèk yon viktwa. Kidonk se Manchester City ki valide pou nou pou joune sa. De Premier League lan, nou prale nan chanpyona Pòtigal lan. Se yon chanpyona mezanmi ki jwe a menm karakteristik avèk Serie A. Se pa yon chanpyona kote atakan pral fè 4, 5, 6 gòl nan match. Se yon chanpyona ki trè sere e nou kapab wè sa tou avèk Benfica, Porto, lè ekip sa yo, yo vin nan Lig dè Chanpyon, moun pa pouse do yo mete deyò fasil konsa. Grenn match nou pote pou ou nan chanpyona sa, se Boavista fas Benfica. 2 ekip sa yo, yo jwe 21 fwa deja, kont 2 viktwa pou Boavista, yo fè 6 match nil e 13 viktwa pou Benfica. Nan 5 dènye ane kòmansman chanpyona sa, Boavista fè 4 viktwa, yon defèt. Benfica fè 5 viktwa sou 5 dènye ane kòmansman chanpyona sa. Sou 5 dènye match Boavista jwe, li fè 2 match nil, 2 defèt, yon viktwa. E pou Benfica li menm, li fè 3 viktwa, 2 defèt. Nou sonje dènye defèt li an, se te kont Feyenoord, Feyenoord te bat li 2 a 1. Ebyen, nan joune sa, se Benfica ki ta dwe valide pou nou, paske Benfica se li menm ki sot pran chanpyona sa. Benfica li ranfòse l avèk anpil jwè e nou konnen chanpyona sa li te jwe jiska dènye joune a, yo fè de moun tankou Di Maria vini, se yon ekip ki ranfòse l totalman. Alò li plis ke nòmal pou ke Benfica li valide joune sa avèk yon viktwa. De Pòtigal, nou prale nan Liga Espanyòl la. Nou konnen se yon chanpyona malgre depa Benzema, men ki gen anpil zye ki toujou fikse sou li avèk fanatik Barcelone e fanatik Real Madrid. Grenn match nou pote pou ou se Athletic Bilbao fas Real Madrid. Ekip sa yo, yo jwe 34 fwa deja. Bilbao bat Real Madrid 4 fwa, yo fè 6 match nul. Real Madrid bat Bilbao 24 fwa. Dènyè fwa. Bilbao te bat Real Madrid, se te nan Koup Despay, li te bat li 1 a 0. Men depi an 2017, Real Madrid pa janm pèdi kay Bilbao nan Liga a. Nan 5 dènye ane kòmansman chanpyona sa a, Bilbao li fè 2 viktwa, 2 match nil e yon defèt. Pou Real Madrid li menm, li fè 4 viktwa, yon defèt. Lè nou pran 5 dènye match ekip sa yo yo jwe, pou Athletic Bilbao nan 5 dènye match li jwe, li fè 3 match nil e 2 defèt. Real Madrid li menm li fè 3 defèt, yon viktwa e yon match nil. Se 2 ekip ki fè kònè anpil. Real Madrid li fè anpil kònè lè l ap jwe. Athletic Bilbao tou li fè kònè. Paske Real Madrid se yon ekip k ap fè 8 kònè, 9 kònè pa match a li menm sèlman. Alò li plis ke klè pou nan match sa, pou se kònè ki valide ladan l. Alò o total se 9 kònè nou valide nan match Real Madrid kont Athletic Bilbao. Se 9 kònè ki valide nan match sa pou nou. Alò kounya, an nou fè yon koudèy sou kot yo. Sou telefòn pa m nan, chak moun genyen aplikasyon pa yo, yo tcheke match yo. Mwen menm sou pa m nan, li fè ti monte desann, dèfwa li 1.29, 1.30. Pou City Burnley a, kot lan se 1.30 li ye pandan m ap pale ansanm avèk nou an. Pou Benfica kont Boavista, kot Benfica li ban mwen 1.32. Pou Real Madrid, 9 kònè nan Real Madrid Athletic Bilbao a se 1.42. Kidonk, lè n fè total kòt e kot sa a, li ba nou yon kot 2.43, yon kot ki nòmal. Nou konnen prensip la, yon kot 2.43, se Ti kot plis Hyppolite, se mete pil Hyppolite sou ti kot sa, pa konnen si se yon pake oubyen 2 pake ou pral mete sou li, men ou konnen se ti kot plis Hyppolite. Mesye, sèl fason nou ka sipòte travay n ap fè a, nou pa mande w lajan, nou pa mande w anyen, se kòmante videyo a, ba nou yon like, abòne ansanm avè nou a chak fwa ke nou lage pou kapab jwenn a tan paske se sèl isi an ou kapab jwenn sa, pa gen lòt kote ki kapab fè kè w kontan san ke ou pat atann ansanm avèk sa. Mesye, nou renmen nou anpil, pataje videyo a.